Mesdames et messieurs, bonsoir. Avèk nou jodi a se Jephté Alexandre nan yon nouvèl pwogram nou rele Refleksyon Peyizan. Nou pale anpil de yon seri de lwa ki egziste. E lwa sa yo, si pa egzanp yo nan lavi ou, epi ou pa peye atansyon avèk sa yo, e yo ka fè ou vin pa reyisi. Ebyen nan menm sans sa a tou, si ou peye atansyon, ou gade sa w ap fè, ou ka vini yon siksè. Lwa n ap pran jodi a, se lwa divizyon an. Divizyon fè yon moun pa reyisi, divizyon ka fè yon fanmi pa reyisi, divizyon ka vin fè yon site pa reyisi, jiskaske divizyon vin ka fè yon planèt pa reyisi. Gen 3 tip de divizyon ki egziste. Ou gen premye a ki se divizyon avèk tèt ou. Ou gen dezyèm nan, se divizyon avèk moun ki bò kote w. Epi ou gen twazyèm nan, ki se lè ou divize avèk mond lan. Èske nou konprann? Sa k fè yon moun ka divize avèk tèt li? Anpil fwa, lè yon moun divize avèk tèt li, sa konn sòti natirèlman de jan yo trete l. Si yo trete l yon fason de yo ankadre l mal lakay li, yo pa ba l yon seri de respè, yo pa ba l yon seri de ti bousad mantalman ke li ta bezwen pou li kontinye a lavi a, li vin ka petèt pa vin renmen fòm jarèt li, li pa renmen pye, li pa renmen zòtèy li, fòm bouch li, fòm tèt li. Tout sòt de bagay sa yo, yo kreye sa yo rele yon divizyon avèk tèt ou. Epi si bagay sa manifeste nan lavi w, ou ka vini pa reyisi, ou ka monte desann, kèlkeswa sa w fè, ou ka pa vin janm reyisi jan w ta vle a, epi li ka vin difisil pou w gen yon souri sou lèv ou. Lòt tip de divizyon an, ki se divizyon avèk moun ki bò kote w, divizyon sa tou vin yon lòt chèn de divizyon ki fèt paske ou te deja divize a tèt ou, kounye a ou wè moun sa, kounye a pou ou menm se yon doub tèt ou ke ou wè, ki vin fè ou vin divize avèk moun sa san ou pa konnen. Ou vin divize avèk tout sa k bò kote w, ou vin divize avèk fanmi, ou vin divize avèk frè, avèk sè, ou vin divize avèk matant, marenn, tout moun ki bò kote w, yo, ou vin divize avèk yo. Petèt li pa yon divize grav, ou ka just divize avè yo, just ase, jis ase pou li enfekte w ase pou l fè w pa fè yon seri de demach ke ou ta vle fè. Ka gon fèt, epi yo ka envite w, fanmi an envite w nan yon fèt, epi tout moun ale nan fèt la, ou pa ale nan fèt la. Paske gon divizyon, anpil fwa, sa pa vle di tout fwa yon moun pa al nan fèt se akoz de divizyon sa a non, men anpil fwa se yonn nan rezon ki ka fè yon moun arive pa parèt nan yon fèt, paske se yon sòt de divizyon tou piti. Petèt se pa yon divizyon moun nan ka repete avèk bouch li, men se yon divizyon ki ase pou l fè l pa fè yon seri de bagay ki t ap bon pou li, epi non sèlman ki t ap bon pou fanmi an tou, paske se yon bèl bagay lè fanmi an reyini ansanm. Twazyèm tip de divizyon an, ki se yon lòt chèn aprè dezyèm chèn nan ki parèt kòm twazyèm, se kounye a ou vin gen yon divizyon avèk mond lan. Divizyon avèk kontinan yo, ou konprann, e jiskaske ou vin konplètman divize. Ou vin pa kontan a peyi sa, ou vin pa kontan a, an nou di ras, ou vin pa kontan avèk yon seri de tip de moun, ou konprann, tout bagay sa yo. Sa yo vini de divizyon avèk mond lan. Pa bliye, sa k kanpe anfas divizyon se inite. Èske nou la? Ou ini avèk tèt pa w. Ou konprann? Menm si moun ap pale w mal, ou renmen fòm zye w. Menm si moun ap di yon seri de bagay, ou renmen fòm tèt ou. Ou pa gen pwoblèm ak sa. Oubyen tou, lè moun nan di yon bagay, olye pou pran l serye, ou ri. Paske ou konprann ke dayè se Bondye ki te kreye w, se li menm ki te mete w, ki te fòme w. Ou konnen ke ou pa t fòme tèt ou, ou pa menm konnen kijan cheve nan tèt ou, se gade w gade w wè cheve nan tèt ou. So, lè ou gen tip de inite sa avèk ou, li pa difisil pou w renmen moun, li pa difisil pou fè patenè avèk moun, pou mete tèt ansanm, pou travay avèk moun. Li pa difisil pou ou wè fanmi, yon fanmi ap travay tèt ansanm lè gen sa yo rele inite nan mitan yo. Ou konprann? So nou mèt rele sa the law of unity. E nan menm sans sa a tou, yonn nan rezon ke ou wè gen anpil soufrans sou latè, se akoz de divizyon. Gen grangou, moun ap dòmi nan lari, yon moun gen 5 kay, sa ap dòmi nan lari, sa a gen 10 building, lòt yo ap dòmi nan lari. Tout sòt de bagay sa yo, yo vini de divizyon. Èske ou konprann? Wi, yo ka parèt tankou sa al lekòl, sa pa al lekòl, men pifò bagay sa yo, yo parèt de yon sòt de divizyon. Se divizyon yo ye. Ou konprann? Gen moun li wè l ke, oh, ou manke edikasyon, w ap dòmi nan lari. Non. Gen divizyon nan lemonn, pèp ap dòmi nan lari, pèp chaje ak kay. Èske nou konprann sa m ap di nou la? E nan menm sans sa tou, ou ka wè yon seri de peyi ki pòv. Peyi sa pòv, peyi sa rich. Peyi sa pòv, peyi sa. Ou ka di, oh, moun sa yo, non, se divizyon li ye. Se akoz de divizyon sa ki fè lòm te gen yon baryè ki vin mete nan mitan li menm avèk Dye. Menm si Bondye li menm li te padone lòm, men divizyon an li kòmanse depi la. Èske ou konprann? Se yon lwa ke divizyon an ye. Èske nou konprann? So, inite, se yon, ou premyèman, ou eseye kontan avèk tèt ou. Kounye a, li ede w renmen lòt moun. Epi kounye a, kontinye, li ede w apresye planèt sa a ke w ap viv ladann nan. Refleksyon peyizan.